yon atik lan dekrè elektoral la, depi yon moun te sanksyone pa Loni, yo pa di Etazini avèk Kanada non, men pi fò moun Loni sanksyone yo, se moun Etazini avèk Kanada. Depi yon moun te sanksyone lan, ke Loni sanksyone w, ou pa ka patisipe lan eleksyon. E sa m si ke se blan k mete pati sa. A m klè sou sa. M konn nèg pral plede, yo pral di se pa vre. Se entènasyonal la k mete pati sa lan. Bon, se de moun la, tan yo fin jwe. Tan yo fin jwe, yo pa, yo pa, moun sa yo, pa gen ka fè moun sa yo vin nan figi moun la, vin kandida. Gon seri moun nan pa bezwen okipe yo. Men, konsèy elektoral la, fò l ta di pou ki sa. Paske mwen menm, nan bagay sanksyon an, papa, gen yon pyèj pou nou pa pran ladann. E m klè sou sa. Tout moun y ap sanksyone. Paske sa k rive, se Ayisyen nou ye. Mwen m pa nan apoloji blan. Tout moun ke Etazini oubyen Kanada oubyen Loni sanksyone, fò chak moun sa yo, yo gen yon dokiman yo remèt Leta ayisyen sou moun sa yo ke yo sanksyone yo. Pou yo di men sa yo fè a, dokimante. Men afè nan nik rete pou nan nik di nou pran sanksyon kont entèl. Èske si e konsa, chak moun blan an bezwen elimine politikman an Ayiti, l ap annik pran sanksyon kont moun nan? Alfa, sa fasil tou wi. Sa w wè m di la a. E kèlkeswa moun k ap aplodi sa a, li ka rive sou ou nenpòt kilè, paske jodi a ou ka gen yon pozisyon ki pa pozisyon Etazini oubyen ki pa pozisyon Kanada oubyen ki pa pozisyon Lafrans. Ou gen yon pozisyon ayisyen epi lè w gade w wè nèg yo mete w sou sanksyon wi. Paske afè sanksyon an vin tounen yon jwèt tou. Egal la fòk ayisyen yo fè trè atansyon pou nou pa fè jwèt blan. Byen ke se travay nou fè jwèt blan. Men afè nik rete w di w sanksyone yon moun, e m sanksyone entèl. Mwen m pa gen pwoblèm, kèlkeswa moun ki fè dezòd nan peyi a. Dayè lokalman fò l sanksyone. M pa menm bezwen pale sou plan entènasyonal. Lokalman fò nou sanksyone moun nan. Men blan an pa ka nik rete l di l sanksyone entèl. Pa egzanp, blan an nik rete l di Fritz Jean gen konivans avèk gang, epi tout Ayisyen, bon, byen ke sa tout Ayisyen pa pran l. Menm moun ki pi gen pwoblèm ak Fritz Jean yo pa pran l. Kon a nenpòt moun ki kenbe tèt a blan an lan yon dosye, l ap annik rete l di pou l sanksyone moun sa, moun sa lan gang. Epi kounye a lwa elektoral mete moun sa deyò lan eleksyon, si moun sa vle al lan eleksyon. Non. Mwen menm kèlkelanswa moun li ye a, kèlkelanswa Ayisyen an, paske sa k gen la a se yon pwoblèm Ayisyen li ye, li pa pwoblèm etranje. Sa k gen la se pwoblèm Ayisyen li ye. Afè konsèy elektoral la tèt anba. E nou tout konnen pozisyon m pa rapò avèk politisyen ayisyen. Tout moun konn pozisyon m. Paske pozisyon m piblik mwen menm. Men afè konsèy elektoral la nik rete. Sou ki baz konsèy elektoral la kanpe, lan dekrè elektoral la li di kèlkeswa moun ki sanksyone pa Loni p ap kapab patisipe nan eleksyon. Konsèy elektoral la gon ankèt li te mennen, Loni gon dokiman l remèt li. Fò nou pa chita la pou nou tankou ti tchoul ki rete a moun depi blan radote epi nou menm nou menm nou reyaji non. Èske konsèy, mwen m pa konnen. Egal la m pa ka pale twò fò. Men èske konsèy elektoral la ke Garry Jacques Derosier ap dirije a, èske l gen yon dokiman nan men ni ke Nasyonzini remèt li de moun ke l sanksyone yo, ki fè yo menm lan lwa elektoral la, yo deside ke moun Loni sanksyone p ap patisipe. Sinon, se lokalman gon seri de nèg ki gen enfliyans k ap elimine advèsè. Nabi Senatus, al anba live manman w lan. Pase nèg ap elimine advèsè konsa. Pase an Ayisyen se mètdam. Konprann? Ayisyen se mètdam li ye. Gen nèg la ki gen dwa pwofite nenpòt lè ap gen eleksyon. Mwen byen ke mwen m pa kwè ap gen eleksyon la. E bouyi vide n ap vle fè a, l p ap ka fèt. Si nou pa ka met sekirite nan peyi a, pa ka gen eleksyon nan peyi a. Sécurité d'abord. Fò n degaje nou met sekirite. Men kounye la, jan m wè n ap prepare nou an, pou nou elimine advèsè lokalman sou pretèks sanksyon Nasyonzini, se yon blòf li ye. Vakabon k di m pa gen pozisyon, m gen pozisyon. E paske m gen pozisyon k fè w pa vle wè m. Paske se jovenelis ou ye. Ou se PHTK, ou se jovenelis. E paske pozisyon m toujou klè kont moun sa yo ki fè w pa vle wè m. W ap di m si m konn gen pozisyon. M se yon Ayisyen mwen menm depi m timoun. Toujou gen pozisyon. Jovenel nou vann nan mwen m pa achte l. E an Ayiti m ye. E pozisyon pa m sa ye. Muscadin nou renmen anpil la, m gen pozisyon m kont li pa rapò a jan l ap touye moun. M toujou gen pozisyon. Pozisyon m pa janm kache mwen menm. Paske m pa gen moun mwen pè. Wi. Fòk nou pa pran lan pyèj sa a. E konsèy elektoral la, m santi se yon bagay tèt anba l antre a, ke l mete lan lwa elektoral li a. Pou mwen menm, kòm etan done se etranje k finanse eleksyon an Ayiti, enben yo tou mande yo an lagan, gon seri de moun mete yo deyò. Lajistis ayisyèn nan se li, se pou jistis ayisyèn nan triyonfe, fò l fè travay li. Nou menm kòm sitwayen, n ap veye tout vakabon. Pa gon vakabon k ap ka vin nan eleksyon la. Depi yon vakabon gen dosye, ou vin kandida la, nou menm nou pral pote plent pou ou lan konsèy elektoral la. N ap fòme yon gwoup, nenpòt malandren k vin kandida, n ap veye tout vakabon. Depi yon vakabon vin kandida la, lan eleksyon nou pral pote plent pou ou, depi ou gen dosye. Men afè n ap vin pran pòz sou Loni, n ap vin sanksyone moun nan la, bullshit. Pa gen sanksyone moun sou Loni la. Konprann? Sa pa egziste. Men ou gentan santi se yon bagay tèt anba, ti sousou, moun ki pè blan, moun ki eta moun ki gentan ap prepare la. E sa k fè ou wè pèp ayisyen an, yo manipile nou twòp, yo fè twòp tan ap manipile nou. Manipilasyon an fò l fini. Fò n sispann pran nan manipilasyon. Nèg yo, nèg yo, nèg yo konnen nou pral aplodi. E sa k rive wi. Kounye a kandida pa w la, ou gen yon kandida ou ka vle, yon moun ki ka vin goumen la pou tout bon, pou l chanje peyi a. Kounye a kòm li pa gen yon pozisyon tèt anba, li pa rete a blan, epi blan fout li sanksyon. Epi l tou antre nan kad lwa elektoral la, epi li pa ka kandida. Fò n pa pran nan bagay sa menm, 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 menm. Menm. Menm, menm fò n pa pran nan bagay sa. Konsèy elektoral la pap pran yon moun pase yo sanksyone. Se pou kandida sa pran avoka pou konsèy elektoral la ba l ki dokiman l gen nan men l. Kisa Loni remèt li. Bon l mèt te moun ki pi vakabon nou konnen ki fè plis vakabonaj la. Se pou l pran avoka pou konsèy elektoral la ba li ki kote li gen li genyen yon bagay byen dokimante sou li. E fò n respekte Ayisyen. Anpi nou menm Ayisyen fò n pran responsablite nou. Gon jistis an Ayiti, tout sa nèg yo ap fè la se an Ayiti y ap fè l, kon a se Ayisyen ki pou pote plent pou yo, epi se lajistis ayisyèn ki pou tranche. Peyi sa, fòk nou rapatriye peyi a. Nou pa gen peyi ki pou rete nan men vakabon. Konprann? Fòk nou rapatriye peyi a. Egal la konsèy elektoral la, mwen menm m pa gen pwoblèm avè w, ke w di moun ki sanksyone pa Nasyonzini yo, yo pa patisipe nan eleksyon an, kounye a la w ap ba nou ki dokiman w gen nan men w kont moun sa yo. Sinon, bagay sa w ap fè a, w ap fè l pou blan an, pa pou nou. Pou blan w ap fè l, e pa pou nou. Paske nou pap fè blan plezi la. Se lan fè blan plezi, blan an kraze eleksyon 2006 lan men nou. Li fè Preval prezidan, sanl pa fè dezyèm tou. An 2010, li kraze eleksyon lan men nou ankò. Li mete Jude Celestin deyò poul bay, poul bay peyi a Michel Martelly. Le fameux Martelly. Monchè, pandan m tonbe nan Martelly a la, map tou ret la. Yè m chèche nan telefòn mwen, paske mwen m pa janm kache non, m di nou m konn pale a Laurent Lamothe. M pale a Laurent Lamothe 3 fwa. E pa mwen k rele l, se li k toujou rele m. Men lè l rele mwen, m toujou pran plezi pale avè l paske mwen menm, m se yon nèg ki renmen konnen. Kontrèman avè nou k ap di nou p ap pale a entèl, bon, m gen dwa pa bay entèl la pale piblikman, men mwen menm lè moun nan rele m nan telefòn, l ap pale avè m an prive, sa pa deranje m. Se pa gen okenn moun ki ka enfliyanse m lan anyen mwen menm. E yè m chèche telefòn Laurent Lamothe, m pa jwenn li. M gen lenpresyon lefètke m chanje telefòn, se lan lòt telefòn nan l te ye, m pa jwenn telefòn Laurent Lamothe. Men kite m di nou. Gon moun mwen byen avè li, e lan afè piblisite m t ap gen yo, moun nan se bon zanmi Lamothe. Epi Lamothe pase pa moun sa pou l pale avè mwen. Men moun nan te mande m èske m dakò. Epi monchè, gen de twa zan de sa, m pa ba nou manti, m t ap di non. M p ap pale a Lamothe. Epi m di moun nan wi, pa gen pwoblèm. Paske m di bon, poukisa m pa pale a Lamothe la? Fò m konn sa misye panse. Si m pa ka, m pa kapab pran kò m nan dlo, m fè yon bagay, men ann tande sa moun ap di. Paske moun di sa yo vle. A, moun di sa yo vle sou mwen. Moun ki pa vle wè m yo di sa yo vle sou mwen. Ant moun k ap di pawòl avèk mèt afè a li menm, menm si mèt afè a ap ba w manti. Bon, an nou di mèt afè a nan sa l ap di w yo, l ap ba w manti. Men nan 50 manti l ba w, w ap jwenn yon 5 verite kanmenm. Menm si 45 lan, ou konn 45 sa se manti, men gon 5 verite.